Gorby Jean Baptiste ak Odsonne Edouard, ebyen 2 mesye sa yo, yo prefere pa al jwe koup du mond lan olye yo reprezante Ayiti nan mondyal 2026 la. Ebyen, sa ki fè anpil plenyen jiskaprezan, genyen Ayisyen ki ap di bon si mesye sa yo te vini, ekip te ka pi bon. Men, ban m di nou, yon seleksyon nasyonal, ebyen li fèt avèk jwè ki kapab reprezante peyi a, men se toujou jwè ki yo menm pote peyi a nan kè yo. Sa vle di ki konnen vrèman yo genyen nasyonalite sa e yo anvi fè flote drapo peyi a byen wo. Men nan ka mesye sa yo ki malgre yo konnen Lafrans pa t ap rele yo pou al jwe pou yo, epi yo pa antann vin jwe pou Ayiti. Sa montre ke se yon seri de gason ki yo menm pa konnen ke yo se Ayisyen, yo pa admèt sa, yo pa kwè ke si yo reprezante Ayiti, ebyen gen yon bagay ke yo ka pote. Sa vle di nou sèlman panse ke se yon seri de mesye ki yo menm ta vle pou ke seleksyon ke yo al reprezante a, se li menm ki pote yon bagay pou yo. Se sa ki fè, ebyen, yo menm y ap rete tann Lafrans, paske depi yo jwe pou Lafrans, y ap kapab di, bon, mwen menm, m te reprezante ekip Lafrans lan, Lafrans ki chanpyon di mond plizyè fwa, Lafrans ki pase yon bann gwo vedèt, ebyen, mwen menm tou, m te fè pati ekip sa. Men w pa jwenn mesye sa yo ki yo menm ta di bon, ann vin reprezante Ayiti, ann vin goumen pou n ta fè yon eksplwa, epi lè sa, yo ta pale de nou kòm ewo ki goumen avèk yon seleksyon ki li menm te jwe yon sèl koup di mond deja, ki potko fè viktwa nan koup di mond, epi men nou vin jwe, men kisa ke nou menm nou fè. Anben, nou konnen Ayiti li menm, li p ap genyen sèlman jwè foutbòl ki pa renmen l, men majorite ou di mwens m ta di tout jwè ki ap jwe pou nou yo, se jwè ki pote ekip la nan kè yo. Si n pran sitou le ka de Duckens Nazon, nou gen Frandy Pierrot, nou gen AD, nou gen Bellegarde ki yo menm se yon seri de jwè ki vrèman montre yo renmen peyi a. Nou sonje tout sakrifis ke Duckens Nazon li menm li fè pou ekip la, Frandy Pierrot li menm tou li pale de sa e depi mesye sa yo ap jwe pou Ayiti, yo mouye mayo yo, yo bay kè yo, yo bay nanm yo e se sa nou bezwen. Olye pou n ta genyen yon seri de jwè ki vin jwe pou Ayiti san yo pa vin jwe ak tout kè yo, ak tout nanm yo, ebyen prefere yo rete, se sa ki fè, ebyen mesye sa yo ki pa vin jwe pou Ayiti, m panse ke kanmenm li kapab yon avantaj paske olye pou yo te vini epi pou yo pa t remèt anyen, ebyen prefere nou kontinye konte sou sa ke nou te gen la deja yo, e mesye sa yo ki yo menm fè anpil bagay paske lè yo arive kalifye ekip sa sou Costa Rica, mwen m panse ke depi menm motivasyon sa yo la, ebyen malgre nou nan yon gwoup ki trè difisil, men nou kapab kreye sipriz paske n konnen nan foutbòl lan, ebyen gen anpil sipriz ki toujou abitye kreye e mwen menm m kwè nan Duckens Nazon, m kwè nan Frandy Pierrot, m kwè nan tout ekip lan d'une façon générale, mwen panse ke depi mesye sa yo yo menm yo motive jan ke yo abitye fè l, ebyen.